Mwen genyen yon pwoblèm, mwen bezwen 50 000 dola. Mwen ale kot yon sè m, li prete m 25 000 dola. Mwen genyen yon gran frè m, li prete m 25 000 dola. Vin fè 50 000 dola ke m te gen bezwen an. Mwen fè yon bagay pou 45 000 dola. Lè m retire nòmalman 45 000 dola nan 50 000 dola ke de moun mwen yo, frè m nan ak sè m nan prete m nan, mwen reste 5 000 dola. Epi pandan m ap retounen lakay mwen, mwen jwenn yon zanmi ki di m prete l 3 000 dola. Mwen prete l 3 000 dola. Kounye a vin rete 2 000 dola nan men m. Epi, lè m rive lakay mwen, m gen 2 000 dola nan men m, m p ap itilize l. Mwen rele frè m nan, mwen ba li 1000 dola. Mwen rele sè m nan, mwen ba li 1000 dola. Men kòman 50 000 dola a, dizon, pase. Si m bay sè m nan 1000 dola nan 25 000 dola li te prete m nan, m rete dwe l 24 000 dola. Frè m nan m bay 1000, mwen rete dwe l 24 000 dola. Lè m di 24 plis 24, li ban m 48. Pa vre? Lè m di 48 000 dola plis 3 000 dola mwen prete zanmi an, fè konbyen kounye a? Li vin fè 51 000 dola. Kounye a la mwen m bezwen konnen pou di m, nan 50 000 dola ou te prete m nan, nan depans ke m fè a, kòman, kote lòt 1000 dola sa a vin rantre, kote l sòti? Sa a m vle n kite chak moun yon ti kòmantè pou di m kisa w panse, kòman sa, kisa w konprann de. M ap tann nou epi n ap tounen touswit pou yon lòt videyo. C'était bien votre maestro Dossou oubyen frè Dossou, que Dieu vous bénisse mes chers compatriotes.